Li vrèman difisil pou yon jèn ap rakonte istwa l, moman nwa ak sa l ap viv nan dènye tan sa yo, pou l pa kriye. E pou ou menm k ap tande istwa sa a, pou je ou pa bay dlo. E jeneralman, gen de pozisyon nou kapab pran lè n ap rakonte istwa nou. Nou kapab pran yon pozisyon de viktim, konsa tou, yon pozisyon responsab. Lè m pale de pozisyon de viktim, mwen vle pale de yon moun ki atribye responsabilite l e tout sa k ap pwodui nan lavi l ak yon lòt moun oubyen yon gwoup de moun. Moun sa yo souvan ap repete, Mwen pa kote m ta sipoze ye jodi a. M ap pase mizè, se paske m pa t fèt nan yon bon fanmi. Wi mwen konsyan ou pa fèt nan yon bon fanmi. Men, ki efò ou fè pou ede tèt ou pou yon bon fanmi soti nan ou? Ak yon mantalite konsa, ou kondane pou w rete kote w ye a. Moun sa yo nye kapasite yo genyen pou pran desten yo an men e trè souvan, yo kite evènman eksteryè yo defini moun yo ye. E yon moun ki pran yon pozisyon responsab se yon moun ki di tèt li, Mwen pa ka manje jodi a, m ap pran desepsyon lakay moun chak jou. Paran m yo pa gen ase mwayen pou ede m, men, m pwomèt tèt mwen bagay yo p ap rete konsa tout tan pou mwen. E m ap travay pou m soti kote m ye a. Ban m raple w sa, pa gen moun ki pa gen fòs, enèji, ak pouvwa pou soti nan yon sitiyasyon difisil l ap konnen. Genyen sèlman de moun ki pa konn kòman pou l itilize fòs ak pouvwa sa a pou transfòme lavi l. Gen anpil moun ki kontribye nan pwosperite fanmi kote yo fèt pou m pa di peyi yo, ki soti pi ba ke kote w ye a, san plenyen de kote yo fèt e de malchans yo. Ou menm tou ou kapab. Se vre sitiyasyon sosyopolitik peyi a mete n nan kondisyon pou n ap di chak jou pa gen espwa pou jèn tankou nou ki gen rèv, men nou pa dwe kite l touye rèv nou gen. Pou ou menm ki gen yon rèv, pran swen l, karese l, pa pataje l ak nenpòt moun, paske gen de rèv ou genyen lè ou pataje l avèk yon lòt moun, se yon ènmi ou tou al kreye. Pa bliye renmen, kòmante, abòne e pataje mesaj sa ak yon lòt zanmi. Deja mèsi paske ou pral fè sa. Nou renmen w anpil.